Jan chapit 3, n ap li vèsè 19 a 21. A la glwa di Seyè. Sen Jan, chapit 3. N ap li vèsè 19, n ap rive nan vèsè 21 an. Pou la glwa de Dye. Nou tout jwenn li? Amèn. Nou li nan non Jezi Kris ki genyen tout pouvwa. E se konsa n a konnen nou se moun verite a. E se konsa n a santi nan kè nou, nou pa gen kè sote devan Bondye. Paske si konsyans nou kondane nou, nou konnen Bondye pi fò pase konsyans nou. Li konnen tout bagay. Alelouya. Konsa, zanmi m yo, si konsyans nou pa kondane nou, nou gen yon gwo lasirans devan Bondye. Nou pa yo wi sen, sè. Konsyans ou yo dwe toujou klè, paske Dye wè tout sa w ap fè. Li konn tout panse nan tout kè. Piga ou gaspiye tan ou. Di jodi a yon dènye jou, anplwaye talan ou yo byen. Nou tout va jije alafen. Tout pawòl nou yo dwe sensè. Konsyans ou yo dwe toujou klè. Paske Dye wè tout sa w ap fè. Li konn tout panse nan tout kè. Piga ou gaspiye tan ou. Di jodi a yon dènye jou, anplwaye talan ou yo byen. Nou tout va jije alafen. Tout pawòl ou yo dwe sensè. Konsyans ou yo dwe toujou klè. Paske Dye wè tout sa w ap fè. Li konn tout panse nan tout kè. Piga ou gaspiye tan ou. Di jodi a yon dènye jou, anplwaye talan ou yo byen. Nou tout va jije alafen. Bondye beni nou legliz maten an. Maten an, m al kwaze ansanm avèk yon pawòl ki sitèlman gen koze anndan li e ki pale de konsyans. Bondye beni nou legliz. Anvan nou kòmanse pale gon bagay n ap di petèt ki kapab fè tout moun sezi. Konsyans ou pi fò ke lapriyè. Ou ka sezi? Konsyans ou pi fò ke lapriyè. Si w pa gen konsyans, ou pa menm bezwen lapriyè. Bondye beni nou legliz. Paske se konsyans li kapab ki pral ba w pasaj pou w kapab lapriyè. Bondye beni nou legliz. Bondye beni w legliz. E si ou pa degaje w, ou kapab genyen sa k rele konsyans, ou konn sa Satan ap fè w? Satan ap detwi w. Bondye beni w legliz la. Si w pa gen konsyans, Satan ap detwi w. Lè nou gade nan Jenèz, fanmi m yo, nan Jenèz chapit 3, e nou wè kote Satan, li te al tante Adan, alò Èv. E lè li parèt devan l, li di li ke, èske, tande byen lè la, yo te di ou, pye bwa sa pou bon manje? Li parèt devan. Wi! Dam nan reponn, wi, yo te di nou pou nou pa manje. Mentnan, li di, si yo di w pa manje l, gon rezon ki di yo pa manje l. E sa fè nou di w maten an, si w pa gen konsyans, sa t ap detwi lavi w. E poukisa w pa manje l? Non, mèt la di si m manje l, li ban m dwa pou m manje tout lòt fwi ki andedan jaden an. E nou vle nou ka gade Jenèz chapit 3 rive nan vèsè 5, 6 a 8. E lè w manje l, ou pral menm jan avè l. Tande byen sa l di. Lè w manje fwi a, w ap vin menm jan ak Bondye. Pandansetan, Satan pa menm jan ak Bondye. Tande byen, pa menm jan. W ap gen tout bagay nan men w, w ap gen kontwòl le byen e le mal. Pandansetan, Satan pa gen kontwòl le byen, li ka gen kontwòl le mal. Mentnan, Satan vini ansanm avèk yon òf ke li menm li pa gen. Bondye beni nou legliz. Satan vini, li antrave moun yo, men youn nan bagay mesye yo te genyen, yo te gen konsyans wi. Konn sa fè m di yo te gen konsyans? Lè yo fin manje fwi a, lè yo tande vwa mèt la ap chache yo, ou konn sa yo fè? Yo ka. E poukisa yo kache? Se paske yo fin santi yo pa ka prezante devan Bondye. Mentnan, si anpil moun legliz te konsa, legliz pa t ap konsa non. Bondye beni nou legliz. Si anpil moun legliz te gen konsyans, legliz pa t ap kon, legliz pa t ap konsa. Men malerezman, anpil moun legliz pa gen konsyans. Paske lè Satan vini legliz, li vini avèk dè zòf. Li pa vini konsa. Li pa vini konsa, li vin ofri w dè bagay ke li menm li pa genyen. E kisa li di w? Li di w monchè, se sa pou fè. Mentnan, nan konsyans yo, mesye yo divize l an 3 pati, yo di gen konsyans de swa, gen konsyans dobjè epi gen konsyans moral. Mentnan, andedan toule 3 konsyans sa yo, e konsyans nou menm nou vle pale ansanm avèk ou maten an, se la konsyans diven. Bondye beni w. Se la konsyans moral. Si ou pa gen konsyans, ou poko kapab detèmine tèt ou antanke yon kretyen. Paske sa ki pou fè w yon kretyen, se konsyans ki pou fè w kretyen. Bondye beni w legliz. Kisa konsyans ou revele w maten an? Mentnan, si konsyans ou revele w, mentnan nou vle pale de konsyans. Si konsyans ou revele w, ou ka devni, ou ka, ou ka, ou kapab. Bondye beni w wi legliz. Bondye beni w wi. Mentnan m ap pale de kon, m ap pale de konsyans. Mentnan, si konsyans ou di w non, ou pa kapab, ou pa ka. E se sa fè sèvitè a kanpe li di, tout pawòl ou yo dwe sensè, konsyans ou yo dwe. Paske ou pa an afè ansanm avèk lòm, ou an afè avèk Bondye. E lè Bondye ap gade jèn gason sa a, lè Bondye ap gade jèn fi sa a, li wè se moun k ap voye flè nan levanjil. Bondye beni w wi legliz. Si konsyans ou pa pèmèt ou preche, ou pa ka preche. Bondye beni w. Si konsyans ou pa pèmèt ou dirije, ou pa ka dirije. Lè w vin dirije, sa w vin fè legliz, ou vin adore Bondye ki an espri e ki an verite e ki ap gade moun sa k ap adore l la. Si konsyans ou pa klè, Si w pa gen yon bòn moral pou w kapab viv avèk moun, pou konn kòman pou w pale avèk moun, pou konn kòman pou w ede moun, ou poko ka kretyen. Ou poko ka kretyen. Bon, byenveni nan legliz. Se nou menm ki kite sijè a pou mwen, se de sa n ap pale, nou pa kite. Bondye beni nou legliz. Yon legliz san konsyans li se yon legliz ki mò. Bondye beni nou. Yon legliz ki gen yon gwoup moun ladan l ki pa gen konsyans, yo se yon legliz ki mò. Poukisa yo mò? Paske yo pa zanmi laverite. Tout moun ki san konsyans se ènmi laverite. E pandansetan, Bib la di nou ke klè Jezi Kris se laverite e lavi. Ou pa gen laverite nan men w, ou se yon moun ki mò. E mentenan, e kisa ki enpòtan, nou dwe gen yon konsyans legliz ki dwe detèmine idantite nou. Bondye beni nou legliz la. Idantite nou dwe detèmine lakay Bondye. Lè nou pale de idantite w, nou pale de ou menm an pèsonèl. Nou pa pale de yon kat idantite, nou pale de ou menm. Kèlkeswa kote w prezante, idantite w dwe detèmine ke w se yon kretyen. Bondye beni w. Kèlkeswa kote w pase, idantite w dwe detèmine ki moun ou ye. E sa fè nan tout pakou Pòl, kèlkeswa kote Pòl pase, yo di, wi, wè, misye se yon kretyen, paske idantite l livre l kòm yon kretyen. Bondye beni w, legliz. Si idantite w pa livre w tankou yon kretyen, ou se yon moun k ap voye flè nan levanjil. Ou ka adore byen, ou ka preche byen, ou ka fè tout bagay byen, men w ap voye flè. E priye Bondye pou twonpèt la pa sone anvan w fin voye tout flè w gen pou voye yo. Paske si twonpèt la sone, ou prale menm kote avèk Satan Ledyab. Mentenan, pou w ale menm kote avèk Satan Ledyab, se paske ou abandone konsyans ou. Bondye beni w legliz la. E se sa fè sèvitè a kanpe li di, pawòl ou dwe sensè. Jèn fi, jèn gason, mesye marye, madan marye, m pa konn sa w ye, pawòl ou dwe sensè. Konsyans ou dwe toujou klè. Si nan komite a ou di yon pawòl, lè w soti deyò a ou di yon lòt pawòl, ou se yon moun san kon. Bondye beni w. Si sa w di devan ou pa ka di moun nan dèyè l, ou ka pa pale dèyè do moun, ou pa ka pale devan l, ou se yon moun ki san kon. Mentnan, èske yon kretyen ka nan eta sa legliz? Non, yon kretyen pa ka nan eta sa. Yon kretyen se yon moun ki klè. Poukisa nou dwe klè? Paske Jezi Kris se lalimyè, Jezi Kris se klète. E tout moun k ap suiv Jezi, nou dwe genyen menm idantite ansanm avèk Kris. Bondye beni nou legliz. Si n ap suiv Kris, nou dwe gen menm idantite avèk Kris. Idantite laverite, nou se yon moun de laverite. Idantite de lanmou, nou se yon moun de lanmou. Idantite de sajès, nou se yon moun de sajès. Idantite. Bondye beni w. Paske mesye yo, medam yo, anpil fwa lè y ap pale ansanm avèk mesye yo di, mwen se madanm ou, men mwen pa esklav ou. Bondye beni nou legliz. Mwen se madanm ou, men mwen pa kisa? Mwen pa esklav ou. Mentenan, Bib la di nou, nou se kisa? Jezi Kris se mesye marye a, epi nou menm nou se epou a. Men nan nivo sa, legliz, nou la pou nou kapab fè tout sa Bondye mande nou fè. San esepsyon. Bondye beni nou legliz. Tout sa Jezi Kris di nou fè, nou dwe fè l. Paske se li menm ki konnen tout bagay. Mentenan, pa bliye, gon bagay ki rele esklav. Konsa, m fè ti chante li di mwen pa esklav Satan ankò. Mentenan, gen de sòt esklav, fanmi m yo. Genyen de sòt d'esklav. Gen yon esklav dyab, gen yon esklav Jezi. Bondye beni nou legliz. Bondye beni nou. Èske nou tande byen sa m di a? Ou kapab yon esklav dyab, ou kapab yon esklav pou Jezi. Ban m defini sa m di a. Lè m esklav dyab, mwen la pou m fè tout sa dyab di m fè. Bondye beni nou. Anpil esklav dyab nan moman sa la tèt yo cho tankou gouvènman paske yo poko wè kondisyon an. Tande byen. Men moun ki esklav Jezi a, li la pou l fè tout sa Bondye mande li Mande li fè. Bondye beni nou wi. Renmen moun, mwen dwe fè l antanke yon esklav de Jezi Kris. Fè evanjelizasyon, mwen te dwe fè l antanke yon esklav de Jezi Kris. Rayi peche, mwen dwe fè l antanke yon esklav de Jezi Kris. Bondye beni nou wi. Bondye beni nou wi. Bondye beni nou wi. Bondye beni nou wi. Mwen pa yon esklav Satan, men se yon esklav pou Leseyè. Konbyen moun ki esklav pou Leseyè maten an? Èske nou vle mouri kòm yon esklav pou Lesenyè maten an? Mentnan, pou nou kapab mouri kòm yon esklav pou Kris, fòk nou gen konsyans. San konsyans, ou p ap kapab mouri kòm yon esklav pou Leseyè. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Anpil, kounye a m ap gade legliz. Kèlkeswa moun ki fè yon bagay, ou wè legliz la rele l nan komite, l sanksyone l kòmsi se yon moun ou mete deyò. Ou konn janm wè sa deja non? Ou rele moun nan, w sanksyone l pou yon bagay li fè, epi kòmsi moun sa di, a mwen menm legliz la m pa pral ladan l ankò. M pa vin legliz la isit la ankò, yo sanksyone m ladan l, m retire kò m la. Bondye beni nou. Mentnan, lòm nan pa gen sa k rele konsyans lè li fè yon bagay ki pa bon. Il semble que kounye a, lè yon moun fè yon bagay ki pa bon legliz la, se aplodi, bat bravo, ou fè yon bon bagay. Bondye beni nou legliz. Se bat pou bat bravo pou li, pa rele, pa rale zòrèy li. Paske depi w rale zòrèy li, legliz la pa yon bon legliz. Bondye beni nou. E mentnan, ki enpòtans ki genyen lè yon moun sanksyone legliz? Lè yon moun sanksyone legliz, li pi bon pou moun nan 10 000 fwa ke legliz la pa t sanksyone l. Pou ki rezon? Moun sa vin genyen sa ki rele yon abilite pou l kapab panse yon lòt jan. Li vin genyen yon abilite sa l fè a pou l pa fè l ankò. Li vin genyen yon abilite pou l kapab mache dwat devan Leseyè. Men lòm pa renmen lè moun rale zòrèy yo, lè legliz kanpe pou l rale zòrèy yo. Lè fè yon bagay ki pa bon, non, sa w fè a pa bon. Dakò? Men avèk la sa k rele idantite a, paske gen moun ki bezwen idantite lòm, gen moun ki bezwen relasyon lòm. Men nou menm antanke kretyen, nou pa bezwen ni idantite lòm, ni relasyon lòm. Nou bezwen idantite de Jezi Kris. Mentnan, pou nou kapab jwi sa ki rele idantite sa, fòk nou genyen sa ki rele konsyans lakay nou. Konsyans nou ap ede nou pou nou kapab konnen sa ki bon avèk sa ki pa bon. Bondye beni nou, legliz. M panse gen moun ki konn fè fwapman sa, lè w pral fè yon bagay, gon lide ki di w, non, pa fè sa. Pa fè sa. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Gen nèg ki konn pran randevou avèk fi, lè yo gade l pou yo ale, yo pale non. Yo pale non, konsyans yo di, non, non, pa ale non. Bondye beni nou. Gen fi ki konn pran randevou, yo di, non, pa ale, zòn sa pa zòn ou. Bondye beni nou, wi. Mentnan, kisa l fè? L tande vwa a, epi li swiv vwa a. Bondye beni w. N ap viv nan yon mond peche, zanmi m. Se peche sèlman k ladan l, wi. Pa gon lòt bagay ki nan mond sa non ke peche. Gade, w ap gade yon televizyon, peche. W ap gade yon telefòn, peche. Tout sa nèt se peche. Se sèl lè w vini legliz w ap tande la parole de Dieu, nanm ou grandi. W ap wè sa pa gen anyen nan mond lan non ki kapab pèmèt nanm ou grandi. E mentnan, ou menm ki pa gen tan kounye a pou swiv la parole de Dieu, ou ka tonbe fasil wi, pitit fi mwen. Kèlkeswa moun ki pa gen sa k rele idantite Kris lakay yo ka tonbe ankò wi. Toutotan w poko konn sa w ye nan levanjil, youn nan bagay ou dwe konnen se sa m ye a, m dwe konnen. Èske m se yon sèvitè? Èske m se yon sèvant? Si w pa konnen sa w ye nan levanjil, ou kapab fè sa w vle wi. Bondye beni w wi legliz la. Toutotan m pa konn ki moun ki rele m pou m chita la, m ka fè sa m vle wi. Toutotan w pa gon apèl Bondye, ou ka fè sa w vle. Fòk ou gen sa k rele idantite de Dye. Bondye beni nou. E sa fè Pyè te di, Mèt! Pa kanpe, pa vin bò kote m, paske m se yon moun ki fè anpil peche. Bondye beni w wi legliz. Konsyans li pale, konsyans li revele ke Mèt la, alelouya, li pa gen dwa kanpe bò kote l. E kote konsyans legliz jounen jodi a, ki nan peche, k ap miltipliye peche, k ap fè peche? Yo pran peche kòm yon modpas, yo bay peche premye plas nan vi yo. Mezanmi, kote konsyans legliz la ke Dye ap rele legliz la? pa gen konsyans. Kot konsyans legliz la? Dye bezwen yon legliz, alelouya, pou l kapab transfòme. Dye bezwen legliz pou l kapab fòme, pou al ede lòt moun vini a la repantans. Men legliz rete lwen de la konsyans de Dye. Satan bon sou mesye dam yo. Jezi e Bondye retire yo nan jaden an. Bon, poukisa Bondye retire yo nan jaden an? Se paske li te gentan di yo, Men sa pou w pa fè, men sa pou w fè. Bondye beni w legliz la. Bondye retire yo, ou konn poukisa l retire yo? Paske yo dezobeyi. Wè si w gen konsyans ou pap dezobeyi Bondye non. Lè w ap viv ansanm avèk konsyans ou konn le byen e le mal. Lè w ap kiltive, pou pa kiltive, lè w ap kiltive konsyans nan lavi w zanmi m, gen bagay ou pap fè. W ap wè moun fè l men ou menm ou pap fè l paske gon bagay w ap kiltive lakay ou. E se sa legliz dwe kiltive. Se sa legliz la li menm li dwe kiltive antanke yon kretyen, alelouya, k ap sèvi Leseyè. Ki enpòtans konsyans gen nan lavi legliz jounen jodi? E de jou an jou nou wè nou gen yon legliz e ki vle mache lwen de la konsyans e yo plis vle tande bagay Alelouya, ki pap ede yo nan anyen, ke yo tande bagay ki pou ede yo grandi vè le syèl. Konsyans ou dwe toujou klè, paske Bondye wè tout sa wap fè. Li konn tout panse nan tout kè. Si se konsyans kap dirije lavi w, ou va devni yon bon sèvitè. Ou va devni yon bon sèvant de Letènèl. Alelouya. Lè w kite, alelouya, glwa a Dye. Lè w kite konsyans dirije lavi w, ou pa bezwen moun priye pou ou, ou ka priye pou tèt ou. Lè w kite konsyans dirije lavi w, alelouya, w ap viv yon vi de la transfòmasyon, w ap viv yon vi, alelouya, kote w ap santi prezans Bondye. Beni swa Letènèl, ou konte lakay Bondye, alelouya, ou konte lakay Bondye. Lamen w ba yon moun kapab fè moun nan pase yon bon jounen. Alelouya! Si l ta pral aksidante, lamen an va pwoteje l paske w ba yon lamen beni. Konsyans legliz la dwe klè paske yo pa anfas yon Dye ki pa wè, yo anfas yon Bondye ki wè tout bagay. E se sa fè lè legliz la pa gen konsyans, legliz la dekwak, se dekwak l ap dekwak lakay Bondye. Paske yon moun ki pa gen konsyans ou nan fènwa. Jodi a Dye rele legliz la retounen avèk konsyans nou. Si konsyans nou klè, lavi nou klè. Si konsyans nou klè, sante espirityèl nou klè. Konbyen moun la ki ta renmen si twonpèt la sone pandan m ap pale la pou al fè wout yo? Se sèlman moun ki gen konsyans ki pou ale. Youn nan bagay m dwe panse chak jou nan vi m, Seyè, si twonpèt la sone jodi a, ki ka m? Ebyen, te nan tout tan sa m fè legliz la, twonpèt la sone, m deyò, paske m al fè yon bagay ò konsyans mwen, m al fè yon bagay ou pa vle, m al fè yon bagay m pa ta dwe fè. E pandan konsyans mwen di m non pa fè l, kanmenm m fè l. Twonpèt la sone, w rete rete w. Ebyen, te nan legliz, youn nan bagay nou dwe konnen, nou gen de randevou, l pa twa randevou. Premye randevou a, se yon randevou si w mouri, ou pral menm kote ak Kris. Dezyèm randevou a, si w mouri, si w pa nan volonte Bondye, ou pral menm kote ak Satan. Pa gen twa, pa gen lòt kote ankò. Pa gen lòt kote ankò non fanmi m yo. Ou menm k ap fè efò, m konseye w, m ankouraje w kontinye fè efò. Kite konsyans ou klè lakay bon, lakay Bondye. Di manti gade dènye jou pou m bay manti. Di ipokrit dènye jou pou m ipokrit. Di pale mal dènye jou pou m pale mal. Gade di peche gade m pran otorite sou ou. Paske Bondye ban m otorite sou ou maten an. Ou pa kapab fè kò san anyen ankò. M pran randevou otorite sou atravè konsyans Bondye ban mwen maten an. Amen. Amen. M rejte w nan lavi m. M ap anplwaye konsyans mwen pou rès ane a. Jezi. Ou menm ki genyen, ki yon bon moun, wi, men ou pale moun mal. Ou menm ki gen anpil gwo san. Ou menm ki pa pè peche. Maten an Kris ap rele nou. Kris di yo maten an gen de wout, pa gen twa. Ou jèn, ou gen dwa panse, pa vre? Ou gen dwa panse, ou panse ou konnen sa k bon, ou konnen sa k pa bon. Dakò? Paske gen timoun la, se ti bebe, si twonpèt la sone, sa yo poko gen bon lespri, yo poko konn sa k rele peche. Men depi w te gentan konn peche, zanmi m, ou ale nan lanfè wi. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Bondye rele legliz pou nou kapab rejwenn konsyans nou, rejwenn idantite nou ki se idantite Kris. Rejwenn nou kòm yon esklav pou le Seyè. Menm jan ak yon sèvant ki fè tou sa w vle, mwen dakò. Nou dwe dakò a la volonte de notre Dieu. Ou dwe dakò a volonte Bondye. Tout sa Bondye di m dakò. Mezanmi an nou gade kòman nou te kapab grandi legliz la espirityèlman palan pa mwayen konsyans nou. Kite legliz la fleri espirityèlman palan pa mwayen konsyans nou. Bondye pral jije w zanmi m. Se pa lòm non k pral jije w. Bondye pral jije w selon konsyans ou. Mentnan, youn nan fwi mwen menm mwen ankouraje legliz isi a itilize se fruit de la conscience. Lè w gen konsyans ou gen pèmisyon pou priye e priyè w gen sa k rele efikasite ladan l. Bondye beni nou legliz la. Bondye beni nou legliz la. Bondye renmen nou anpil. Men li vle pou nou gen yon konsyans ki klè lakay li. Maten an, panse ansanm avèk lavi w maten. Bondye pa voye yon mesaj kè sote pou ou, li voye yon mesaj pou w kapab repanti e pou w kapab tcheke konsyans ou. Pou w wè èske konsyans ou trankil. Èske pa gen anyen ki kapab anpeche w, jèn gason, jèn fi, mesye marye, madanm marye, jèn, si twonpèt la sone pou w ale nan menm kote avèk Lisifè? Ou wè sa l fè, li devye lemonn. E l ap kontinye, wè kòman l te kab devye, divize legliz. Pa mwayen menm konsyans sa. Bondye beni w. Si w pa gen konsyans lan, men menm 2 jou w ap fè nan levanjil, ou p ap rete non. Ou p ap rete. Paske konsyans ou, dyab pran l, dyab avili l. E l p ap fè anyen avè l non. Lè dyab retire w nan levanjil, e ri l mouri. Li pa moun renmen si w gade l e kòman ti fi sa legliz e kòman jèn sa legliz pastè sa ou pastè legliz li ye e ri wi dan li pral tounen sou ou. Rejwenn Kris pa mwayen konsyans ou maten. Nou kapab konnen nou te pèdi men pa mwayen redanmsyon Jezi Kris rejwenn nou ankò. Enpòtan se aplike konsyans nan lavi nou. Gade lavi w. Aplike konsyans nan lavi w. Rès tan w gen pou w viv yo, paske w pa konn konbyen tan w ap viv ankò, pou w viv yo avèk yon konsyans ki klè devan Lesenyè. Ke Bondye kapab beni nou maten an. Swete nou kapab pase yon rès moman beni nan prezans Bondye. Ke Bondye beni nou. Legliz Bondye beni nou. Nou remèsye Bondye pou pawòl li. M pa konn pou ou menm men mwen m gen pa sezi kò l. Vrè chan desperans 154 kreyòl chan desperans. M ap kontinye chante menm chan sè Viviane t ap chante. Tout pawòl ou yo dwe sensè, konsyans ou dwe toujou klè. Paske Dye wè tout sa w ap fè. Li konn tout panse nan tout kè w. Leve nanm mwen ak solèy la. Kòmanse Dat ou jodi a. Premye. Premye bagay ou gen pou fè. Se louwe. Se louwe Bondye ak tout kè. Li prè vin gade. Li. konsyans yo touche yo, ki ta vle remèt Jezi lavi l aswè a. Yon moun ki te fè yon bagay ki mal e santi konsyans li repwoche l maten an, èske l pa santi ke l vle remèt Bondye lavi l aswè a, maten an? Yon moun ki te gen yon pwoblèm avèk yon sè, yon frè l, ou santi sa w te fè a pa t bon. Maten an ou vle santi konsyans ou repwoche w. Avanse, y ap priye pou ou maten an. Èske pa gen yon moun konsa maten an? Ki santi konsyans li repwoche l? Gen wi, kòman avanse? Mwen te wont. Kèlkeswa sa w te fè k pa bon an, ou santi konsyans ou di w non, sa m te fè a pa bon, avanse. Avanse maten an. Bondye vle sove w maten an, avanse. Pa gen yon moun? Ebyen si pa gen yon moun maten an konsa la, Bondye nou tout nèt la. N ap mache dwat devan Bondye, ke Bondye beni nou tout nèt, n ap priye pou n al lakay nou. Bondye Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi Senyè pou gras ou, pou amou w, pou mizèrikòd ou Senyè. Senyè nou di w mèsi pou favè ou nan lavi nou Papa. Senyè men kote nou te la depi maten Senyè, nou t ap adore ansanm. Nou t ap glwa Senyè, nou t ap ba w lwanj ou menm sèl ou merite Papa. Senyè men kote nou sot tande mesaj ou Senyè, pawòl ki bon pou nanm Senyè, pawòl ki geri kè ki te blese Senyè. Senyè n ap mande w pou mete konsyans nan nou Senyè. Lè n fè yon bagay ki pa bon Senyè pou n rekonèt sa n fè a pa bon Papa. Paske si n pa gen konsyans Senyè, menm si nou fè yon bagay ki mal nou p ap rekonèt ke sa n fè a ki mal Senyè. Senyè met konsyans ou anndan nou Senyè. Menm jan w di nan pawòl ou Senyè, se pou nou gen menm santiman ki te nan Jezi Kris la. Bondye, mete santiman nou, mete santiman w anndan nou. Senyè, lè gen santiman w anndan nou, gen bagay nou p ap fè Senyè. Senyè, gen bagay nou p ap tonbe ladan l Senyè. Lè santiman w anndan nou Senyè. Senyè, ba nou konsyans. Ba nou konsyans Senyè. San konsyans, nou p ap ka fè wout la. Senyè, mèsi pou pawòl ou. Mèsi pou pawòl ou, Senyè. Mwen konnen maten an la, gen anpil kè ki te blese, ki geri. Gen anpil kè ki pa t gen konsyans, Senyè, men ki pran konsyans maten an, Senyè. Bondye ki nan syèl la, nou di w mèsi pou bagay ki te pase an byen. Mèsi, Papa. Gen anpil moun, Senyè, ki pral travay demen si Dye vle, Senyè. Pwoteje yo, Senyè. Fè yo ale an byen pou yo tounen an byen, Senyè. Men kote nou pral lakay nou, Senyè. Menm espri ki te dirije nou pou nou kab vin la an byen an. Se menm espri sa a, Senyè, li va dirije nou kote nou pral lakay nou, Senyè. Pa sèlman pou maten an, men pou tout tan e pou tout letènite. Ale an pè, ke Bondye beni nou. Pastè yo.